rete m rete wi. Tout jounen y ap rele mwen vòlè kabrit, vòlè kabrit. Ou konnen m gen respè pou ou anpil. Men si m ap pale avè w, tande. Monchè gason mwen, ban mwen. Pou m ta fè yon bagay pou li, li fwèt. Kenbe mwen, kenbe mwen, kenbe mwen, li mè se pitit ou ye. Fò m fout li kèk ba, fò m fout li kèk souflèt. Paske li frekan anpil. Li enpeche mwen mache wi. Enben, sa w konnen. Kanpe m ap pale tande. Fò m ta bay yon bagay ankò wi. Enben, ou konn sa pou fè? Manman sa la, m pa pwè non pou m bay. Pou m fè sèvis pou li. Ou mèt ale ak li. Se kè m k ap rache paske ou konnen ti frè m li ye, ou konnen fanmi toujou gen sansib. Ale ak li, ale ak li, m ap, w a tounen kote m ankò. W a tounen kote m, m a wè sa m ka fè pou li. M konfye sou ou pè. Ok gason m. Ok. Pa wè li fini, bouda l kòde konsa. Wi. Ale tou. Paske m te ba w bagay men. M pa konprann ou paske m te kwè nan ou men. M te fè w konfyans. Paske m pa ka konprann ou. Paske m ba w mach. Ou pa janm pote anyen ban mwen men. Yo men la, èske pa gen anyen non men? Non men, pa di sa men paske ou gen bagay nan men w men. Kòman ou pa jwenn men? Mach la nan men m se vre, men si w pa jwenn moun nan lari a, kisa w ap fè? Non, paske lè mach la te nan men m, m te konn jwenn bagay men. Franchman, te konn gen kòb bay sa, ou wè. Lè sa moman yo te bon pou moun yo, moun yo te konn ap mache, kounye a moun yo prèske sere menn. Bagay la di menn. Ou wè maten an menn, m ap voye w nan lari a menn, m ap tann ou la. Sa w jwenn pot ban m, sa w jwenn pot, pran pot ban mwen la. Ok. Sa w jwenn nan kidnape pot ban mwen la. Kwa kèl moun jwenn, kit li te fanm, kit li te gason, sa m jwenn. Pote l la ban mwen. Vin avè l la. Paske la, maten an la, fò nou gen bagay nan men. Fò nou gen kòb menn. Nou gen bras nan men. Yeah menn. Konn sa m di w la menn. Ok. Maten an. Vo nan lari a menn, sa w jwenn pot ban m ok. M ap vin ak sa m jwenn nan. Yeah. Lari a e pou nou ye jodi a. Yeah. Non men. M ap vini menn, sa m jwenn nan m ap vin avè l menn. Yeah, m tann ou la. Ok? Yeah. Maten an menn, voye misye nan lari a paske m bezwen kòb. Fonksyone maten an, fòk pòch mwen gen bagay. Paske pòch mwen pa gen anyen la, ou wè. M ap vid menn. Maten fòk misye pot bagay ban mwen la. Paske m konfye nan misye, m kwè nan misye. Di a, se pou m ka esplike w yon bagay byen detèmine. Paske nou ansanm lontan, n ap fonksyone lontan sa. Ou konprann? Paske m wè ou menm ou te plis baze w sou plezi antanke mwen. Menm ke m te renmen plezi a tou, m te renmen banbòch la, ou konprann? Men m te toujou ap travay, m ap sere. M rive nan yon pwen la, m santi ke peyi sa pa itil, kòmanse pa itil mwen anyen, pa gen travay pou nou fonksyone, bagay sa yo. M te gon kòb lakay la, m pral degaje m, m pral Ayiti nan jou m al met viza sou paspò m nan, m lage m Chili la. Viza tou? A ou konnen, e boul grenn bouch mwen wi m pa ka pa di w sa. Ou gen pa w la. Non monchè, ou konnen, nèg t ap travay, n ap travay ansanm monchè, ou konprann toujou ap sere ti kòb mwen bagay sa yo, m ka fonksyone, ou konprann deside tou sa. M sere an kachèt, mwen m pa janm, mwen m pa janm ka sere ti pa m nan pase, nan bwè ti gwòg, bwè ti sòp. A. Nou tout te konn bwè l, men ou konprann, men m te toujou konn pale w, m di w nou pa ka ap gaspiye konsa. E sa fè, mwen pa t janm al achte, mwen te voye achte sèlman. Sa mwen te ka ale. Non monchè, fò wè nou toujou, tout sa n ap fè, nou fè l ansanm, nou fonksyone ansanm monchè. Lè gen pafwa m al pran ti plezi ou pa ale non. Non, m ka pa chwazi ale, ou konnen m pa tèlman renmen plezi a mwen, ou konprann. A di m deside wè. Mwen bagay yo pa tèlman bon pou mwen pa bò isit. M ap janbe yon lòt kote. Lè m rive tou, m ap ba w bakòp e boul grenn bouch mwen, m pa ka lage w nan nenpòt jan sa ye. M panse sa tou wi. Konprann? M ap ba w bakòp, ou konprann? Bon, m p ap twò rete non, e m gon rès kòb la, yon moun te gon pou mwen la. M pral pran l, m pa konn si w ap rive lakay la. A men, bon ou konnen. M pral pran l pou m ka al mete kòb la, demen la m ka lage Ayiti. Pou m ka al mete viza. A se yon sipriz loko. Sa pa tèlman sipriz monchè. Bon demen la, men la jodi a, a vle di sa demen la ou gentan ale. Se paske boul grenn mwen ki fè m chwazi di w sa monchè. Lè w gade kèk bous ou jwenn atè oubyen kèk ti kòb ou sa ka nan bòlèt. Non monchè, nèg t ap travay monchè. Anben, m pa rete non men, m gentan jere sa. Anben, m ap plonje lakay la la. Ok. Bon tenten mesye. Gade lam ya misye la misye genlè pral ale kite m. Eeeeh mesye. Doko wè sou mafya vre mesye. Bon tenten. Ah sa pap ka fèt konsa non. Gadon kaka misye prale. Men bon tenten si m pa gen nan pye misye. Gadon kaka. A m pral kite misye ale vre. Kèt, misye di m kòb la lakay la, genlè m pap ka rete non. Ah. M plonje papa. Plonje. Moun yo nan la fò m ta mennen ale nan baz la jodi a la. Kwake l moun ye a. Pouki m pa ka ba bòs la manti menm. Depi avè m ap sot nan lari a m pa janm ka jwenn anyen m pa konn poukisa. Genlè mwen ki gen pi move chans nan lari a. Jodi a mwen m gen pou m wè. Sa m te menm pa wè pase gwo nèg la menm nou tèlman gen misye nou pa wè lontan menm m pa konn kot misye ap pase kounya menm. Ah ou konnen menn fò nou fè fò n met tèt nou jwenn misye menn. Ya bon baz misye te nan baz nou li trayi nou l ale kounya nou pa gen kontwòl misye kote li fè ak kote li pa ye menn nou pa konn kote misye ye. Ah misye bon zanmi nou menn fò nou met may pou nou jwenn misye menn. Fò nou chache konnen kot misye ye menn pou nou wè si nou kapab jwenn li menn. N al chache menn, n al chache telefòn menn. Lari a vin pa bon menn. Lari a lèd menn. Sa k gen menn? Ah konnen n poze menn. Oh, gadon nèg nou pa wè lontan mesye. Oh, sa k gen la frè? Sa k gen menm? Dat m pa wè nèg yo, sa k gen la frè? Sa k gen kolòn? Nou poze menm. M pa tande nou menm non menn. Sa k regle? Sa k regle? Bon, m pa gen kontwòl ou menm. A m la menn. E kote w rete kounya? Bon m pa gen kontwòl ou menm. E a la menm m rete wi menn. Ki kote? Sa k gen menm? Sa k gen? A wè nou fè tomak menn. Oh, ou konnen lari a bèl menn. Nèg ap byen pase. Bon kote w kache menm, byen lontan nou pa wè menn, sa k gen menm? M la monchè, m poze monchè. Ou pa gen telefòn nèg? Non m pa gen telefòn non menn. Sa k gen n ap fè yon rive lakay mwen? Ah monchè, fò w fè jan w achte telefòn nan, ou pèdi nou nèt menn. Ah monchè, ou konnen lari a di menn. Ah w ap jwe menn. Oh, ou pa se bèl jwe papa. Sa k gen? Ah men sa w ap fè, sa w ap fè? N ap fè yon rive lakay mwen avè mesye. Kote w ale non? Dèyè a la menm m rete non. Ay mennen nou, mennen nou. Mwen menm sèl menn. Ou kwè? Wi menn, mwen menm sèl ki dèyè a la. Ah m gen lontan m pa gen kontwòl ou papa. Mesye, e la menm m rete, mesye. Ki kote? E la m rete. Kòman fè la w rete menn? M pa t gen kòb menn pou m lwe kay menn. E la m jwenn yo ban m kote m fon sèren la menn, m tou ret la menn. Ah e la w vin rete menn? Wi menn. Yo, ou byen ou kite la atò sal konsa menn, ou sèl jèn gason. Non monchè menn, ou konnen, e pa dèyè pi fò m rete. Nèg la patnè nou ye, li pa ka blofe nou menn. Eh, yo, patnè menn, pa jete patnè konsa non, pase menn. La menm rete. Poze. M pa konprann anndan isi. Sa gen? Pa sa nèg, m pa fin, m pa fin. Kèt, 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 kèt. Misye te di kòb la la, misye te di kòb la la. Kote di kòb la te Jezi? Kote di kòb la te Jezi? Kèt, e kouman misye gen kòb sa la? M pa ka jwenn kòb la mesye. Kèt, m pa ka jwenn kòb la. Ah! E ki ti anba kabann nan? Ah, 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 ah. Sou mwen. Sa va la. Mesye. Mesye. M pa achte rad lè m rive nan vil la. Se pa te vil. Kaka mesye. Mesye sou mwen la. M nan batay. Ha? M pa konn pou ki bò la. Se kaka bagay. Fò nou menm mèt ret la. Si pa jwenn la, nan mete ave sa yo. Ta fout pran. Gen rad la, ta fout. Non, pa kite sa yo. Kòb la m bezwen sèlman, m pa bezwen ankò. Yo papa! Yo vye misye. Wi, men misye. Fè sa, fè sa, fè sa. Ou wè sa m ta fè la? M te dwa fè afè de papye de zanmi. Ah, mesye, misye on fè pye vre, mesye. Frè, frè, Jan m rapòte byen men. Ban ti jakèt sa ban m la. Yeah, dakò, byen, dakò, byen. Sa ye men, mafya, linèt nan zye w. Linèt nan zye w, sa ye. Pran linèt la, pran linèt. Apre, se si, se la. Di ke ou te vwa. Ki bò? Sa, èske mafya nou ye? E pa zanmi nou ye men. Ki zanmi? Ki kaka zanmi w ap pale la, bebe? Bebe, ya. Sa gen ban mwen sou la. Pa gen anyen, pa gen anyen. Bagay la ka bon, men li genlè santi men. Sa santi men. Nou pa konn sa ka bon ankò. Men pale w ap fè de zanmi, nou pa fè zanmi. Sa gen. Yo pe la, la pe la, sa fè tèt nou la. An pe la, mouche, mouche ap voye baz. Fè sa, byen fè sa. Byen fè sa. Demake, demake. Ale, ale, ale. Kouri fè sa. Kouri. N ap kontre tande la. Kouri, kouri fè sa. Kouri. Mesye, yo, sa n ap fè menn? Sa n ap fè? Dja, m santi m kann sa wa nèg sa yo, baz. Sa gen, kòman n ap fè, kòman n ap jere sa? Baz, an nou met plan pou nou konn sa n ap fè pou nou ka jere nèg yo, baz. Paske imajine w nèg yo fouye m, baz. Lè a pou fè la, gason, gason, fò nou met grenn nan bouda nou, baz. Paske nou konn blòf nèg yo. Wè nèg yo fouye m pa dan, en. N ap met grenn nan bouda nou, n ap met sou nèg yo, baz. Telefòn mwen, menn. Bon, bon, valiz mwen ki te gen tout afè m ladan, menn. Sa n ap fè? Sa w di? Di m non, di m sa w fè, di m sa w fè. Ey, poze nou yon kote pou nou planifye tout sa n ap fè, pou nou konn kòman n ap rive sou nèg yo, baz. Nan, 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 nan. Paske dja, m gentan santi m nwi, menn. Ah, mesye. Ay, m fout bon sou misye. Gad, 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 gad. Gad kòb nèg la pral Ayiti met viza bay. M fout bon sou misye. Gad, gad, gad. M pa ta kwè sa, mesye Bondye. Ah, m tou lage m patnè, m tou lage m nan lòt vil la. Wè la? Tou lage m nan lòt. Yo, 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 m pale w. Non, mesye, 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 m gen ka lanmò, mesye. M gen ka lanmò, mesye. Alo, wi. M gen ka lanmò, mesye, m gen ka lanmò, mesye. M gen ka lanmò, mesye, m gen. Wi, wi. Papa, mesye, kanpe, mesye.